Bonswa tout moun, oubyen bonjou tout moun. Sa pral depann de kilè w ap gade videyo a. Nou salye w e nou kontan ke ou branche avèk nou ankò e w ap peye atansyon avèk nou ankò. E jodi a nou pote yon ti enfòmasyon e ki vrèman vit pou ou. E nou ta swete ou ka jwenn enfòmasyon sa benefisyèl pou ou menm e avèk tout moun k ap tann e nouvo enfòmasyon de sa k ap pase avèk lajan nou yo nan EminiFX e kijan ankèt la ap mache. Donk, e pou n ale byen vit, e m te pran nouvèl vandredi ki sot pase a la, ki te 20 me, te genyen yon reyinyon, yon apèl reyinyon ki te fèt, e kote e yo te entwodui avèk tout manm EminiFX yo, e avoka ki pral reprezante nou, oubyen ki pral reprezante EminiFX apati de 24 me e k ap vini an la, si Dye vle. Men, e malerezman, mwen pa t gen chans pou m moute sou apèl la, paske nan gwoup yo te voye mesaj la, mwen pa t ladan l. E ta sanse gen 2 gwoup, oubyen m pa konn si gen plis. E sa m ladan l nan, li rele EminiFX Club Members. But, men gen yon lòt, e sa yo te voye mesaj sa ladan l, li rele EminiFX Global Members, m panse. Donk, se yon zanmi ki te voye notifikasyon ban mwen, e lè pou m te gentan moute, malgre m te moute sou apèl la alè, li te gentan ranpli a moun, li te gentan full. Sa vle di pa t gen plas ankò pou lòt moun te antre sou apèl la. Donk, mwen pa t gentan konnen sa ki te pase sou apèl la. Donk, jan w ka wè a, sa se mesaj yo te voye sou gwoup sa, sou gwoup Global EminiFX la. E reyinyon an te pase yè vandredi a ki te 20 me 2022, li te fèt a 3 zè nan apremidi. E non avoka a, e m toujou ap ba nou anglè a la, eskize m, m vini an, m mete l an kreyòl pou nou tou. E non avoka a ki rele Catherine Jascott, Catherine Jascott, e li menm ki se avoka k ap reprezante EminiFX. Li travay pou konpayi sa ki rele Ford O'Brien Landy LLP. E men mesaj yo te voye nan gwoup la. Yo te di konsa, yon gwoup devwe manm EminiFX pou ede pwoteje enterè finansyèl nou nan envestisman nou an pandan pwosè reseptè federal yo, te sekirize ekspètiz avoka Catherine Jascott nan Ford O'Brien Landy LLP pou reprezante nou apati de 24 me 2022 pou asire ke manm EminiFX yo byen reprezante epi finalman depoze nenpòt mosyon ki vini apre pou libere lajan nou yo epi pou revize ak analize kontabilite yo lè reseptè federal la bay menm bagay la oubyen bay menm enfòmasyon an. E yo di nou ke konpayi sa se yon ekspè oubyen yo espesyalize yo nan domèn reseptè a, oubyen sa yo rele Federal Receivership la. E Madam Jascott ap ban nou tout enfòmasyon nou bezwen konnen. Tanpri rele alè epi manyèlman e mute telefòn ou, oubyen sa nou ta rele e fèmen volim telefòn ou an, e pou ka jwenn yon pi bon eksperyans. N ap pataje plis enfòmasyon avèk ou nan apèl la pou w konnen kisa k ap vini. Epi yo vle fè w konnen, tanpri pa rele avoka. E yo pa asepte pou moun rele yo. Donk, piga ou rele yo. E jan m di nou an, malerezman, m pa t gen chans pou m moute sou apèl sa. Men ou ka wè yo te bay kèk enfòmasyon sou sa ki pral pase e sou jan avoka e petèt pral jere ankèt la. Paske se nou menm li pral reprezante, se EminiFX li pral reprezante e nan ankèt la, jan nou wè yo voye mesaj la. Donk, si nou ta vle gen plis enfòmasyon, pou nou ta li de avoka ki pral reprezante nou an, sa se website li, e sa se avoka ki la, ou ka wè foto l, m pa konn si nou ka wè foto a, e sa se li menm ki la. E men non li, e nou wè yo di nou li gen 22 zan eksperyans nan litij. Donk, ou ka ale la pou li sou enfòmasyon de avoka. E jan m di nou an, m pa t gentan moute sou apèl la. E mwen te moute sou website la, m te chache email yo, mwen voye yo yon email. pou m te ka mande yon ti enfòmasyon de sa ki te pase e sou reyinyon an, antanke youn nan moun ki te envesti nan platfòm nan, e non sèlman ki pa t konnen de reyinyon an, jiskaske m te gen yon zanmi ki te voye notifikasyon ban mwen, men m pa t gen chans tou pou m moute sou apèl la. Donk, m te voye yon imèl ba yo vandredi a, menm vandredi a, pou m te ka wè si yo te ka petèt voye yon rezime de sa k te pase, oubyen petèt yon vwa ke yo te anrejistre petèt, oubyen nenpòt ti enfòmasyon ki te ka ede nou pi byen konprann sa ki te pase sou reyinyon sa a. Donk, yo poko ekri m, e m panse lòt semèn, si Dye vle, m ap gade toujou pou m wè si y ap ekri m. E si yo ekri m, nou mèt asire nou m ap vini avèk enfòmasyon an pou nou, pou nou ka konnen kijan avoka sa a pral reprezante nou nan Imini FX pa rapò a ankèt k ap fèt pa Leta ameriken. E ankò, m ta renmen di nou, avoka di piga nou rele l, piga nou kontakte l. Donk, sanble si gen nouvo enfòmasyon k ap vini, li ta pi bon pou ta eseye rantre sou group chat ki nan Telegram nan, ki rele Imini FX Global Members, m panse se konsa l rele, e pou w ka jwenn tout nouvo enfòmasyon yo. Dènye bagay nou gen pou jodi a, jan nou wè la, mwen ale la sou website Federal Receivership la oubyen reseptè federal la. Donk, nou wè pa gen kenn nouvo enfòmasyon ki bay. E dènye enfòmasyon ki te sòti a, se te 19 me, e mwen te gentan ba nou enfòmasyon sa deja, li sou youn nan videyo nou mete anba chanèl la. Donk, poko gen okenn nouvo enfòmasyon ki vini e nan men reseptè federal la. Ankò yon fwa, depi m tande yon bagay, m ap fè nou konnen. E m di nou mèsi paske nou ap gade chanèl la, n ap gade videyo yo. Nou gentan gen anpil moun ki abòne, gen anpil moun ki renmen e fè kòmantè. Nou di w mèsi anpil, n ap mande w kontinye pataje avèk tout fanmi e zanmi w yo, espesyalman moun ou konnen ki fè pati e Manm Imini FX, ki enkyete pou kòb yo, ki ta renmen konnen kijan pwosè a ap mache. E mèsi anpil dèske ou t ap prete atansyon. N ap mande w pase yon bòn jounen oubyen yon bòn sware, depan de a kilè ou t ap tande nou. Mèsi anpil, babay.